Konbyen fwa mwen di w konsa ke mwen kite l an repo, se li menm k ap pèsekite m toujou. Ou kite l an repo? Wi. Deja m wè kòmsi, bon, gen yon bagay ankò. Atò ou pa wont pou yon nèg gen madanm pou ap drive anba nèg la? Nèg gen madanm? De kisa w vle pale? De kisa m vle pale? De J-Max. Ou sûr ke sa w di an se sa? Si m sûr. Ou ka twonpe. M gen prèv la wi nan telefòn mwen. Monsieur J-Max n'est pas là? Non, malheureusement, il n'est pas là. Oh, j'avais rendez-vous avec lui. Eh bien, appelle-le. Je l'ai appelé, il n'a pas répondu. Ah bon? Yes. Peut-être qu'il est très occupé à ce moment. Donc, revenez plus tard. Ok? La porte est ouverte. Tu es sa sœur, n'est-ce pas? Sa sœur? Et j'ai l'air d'une petite fille? Excuse-moi, madame. C'est que... Je suis sa femme. Oh, excuse-moi. Quelle déesse. Soraya, enchantée. Monsieur Capoto. Monsieur qui? Se sa k ou pa kite sav depi lontan. Ki fè w gen mari w kote pitit ou ap viv pou mennen yon lòt nèg la? Ah bon, ou wè pou nèg sa, ou konnen m ka pete fyèl ou. Ou gen mari Jina kout ti sa w pa ka kite moun nan. Banm di w respekte yon futur milyonè tande. Di milyonè kote? Nèg sa k ap fè w milyonè a? Kiyès? Banm di w sa w pa konnen pi gran pase w. Epi rantre nan sa ki gade w. Jina, nèg sa w ka kite l pou mwen. Ou gon nèg deja. Kite l pou ou. Kite ti sa pou mwen. Kite l pou ou. M ta prefere ba w yon sèkèy, ma chère. Ou menm tou bezwen nèg. Kòm m pa bezwen nèg la. Bon gen nèg pou m pa ta gen nèg. Gade kò la ma chère. Banm di w pran men w tande nan kay la. Sinon m mèt fout ou deyò la. Yo fout bay fanm nan fè 2 jou genlè l panse kay la se li ki anfème l. Ti ratay. Pa gen pwoblèm. Ban m di w, m ap fè w jwenn yon zam achte. Bòs la pa dwe okouran de sa. Men m pa yon timoun piti mentnan. Ou pran m pou yon timoun piti? M ap yon bagay avè w, ebyen lè nou fè premye sòti a, sa k pral pase? Bòs la pa okouran tou? Ban m di w yon bagay. Wè pou zam nan, ou gen nimewo m, ekri m m ap ba w pri a, epi m ap pote l ba ou. M ap tou di w sa, m pa dwe w bal. Minisyon se ou k ap achte l a kòb ou lòt kote. Ou tande? Pa gen pwoblèm. Oh. Sa e pa papa m? Konsa menm? Tiger pa jan de moun sa ou panse l ye a ok si Tiger ap travay ansanm avèk mwen se mwen menm ki bal dwa lèl vin la gen de machandiz li konn pote pou mwen se li k konn kote m sere yo se sak fè w wè dèfwa li antre la.